moun, non pa n se Berman Gaston e w sou TV Groove FM, Groove TV, radyo e Groove TV ki ap montre w kòman sa ye nan peyi Brezil konsènan grèv sa ki ap bay pwoblèm. Fò n di ke sa n ap gade la, se ponp gazolin yo ki plen avèk machin, kòm n ap gade foul la, gon liy ki ale jis an di anviwon 3, 4 katye, e liy nan pran kote ke chofè yo ap tann pou yo fè gaz, paske gen pwoblèm gaz nan peyi Brezil. Fò n di ke se pa gaz ki manke, men se pito chofè kamyon yo ki ap fè grèv, ki enpeche lari a fonksyone, e pou revandike ke pri gaz la twò chè. E fò n di ke liy nan desann jis, jis, jisk anba, ki pran anviwon 3 a 4 ri anplis pou li fè longè sa n ap gade a la, se tann chofè sa yo ap tann e gaz, paske lari a pa gen gaz e sa bay anpil pwoblèm. Fò n di ke biznis yo, pifò nan yo pa fonksyone, lekòl fèmen, inivèsite pa fonksyone, sou se kesyon gaz la ki monte e grèv la atenn tout sektè. Kèk ra kote ki jwenn gaz, e se konsa fil la ye lè gaz la rive, e Leta pa deside ankò yon lòt fwa e pran yon desizyon pou fini avèk kesyon grèv sa a. Se avèk nou Berman Gaston an dirèk depi peyi Brezil pou Radyo TV Groove FM. Alò ret branche pou plis enfòmasyon sou kijan sa ye nan.